Bijou à l'appareil. VT à l'appareil. Yeah, Empereur à l'appareil. Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè wap gade videyo sa. Jodi a Wendel Mode nou ap prezante w yon nouvo videyo ki titre sa w pat konnen de Blaze One. Ebyen, rete gade videyo a jiska lafen pou n ka konnen tout sa nou pat konnen de Blaze One. Pa bliye aktive klòch notifikasyon an pou pa pèdi okenn nan videyo ke m gen pou m lage yo la. Paske ap gen yon gran challenge, moun ki fè premye kòmantè a l ap gen 100 goud kat. M ap pran ti poz, m ap tounen. Blaze One se yon jèn rapè ki fèt Matisan le 5 novanm 1983, sa vle di 2019 sa l ap fè l 36 an. Vrè non Blaze One se Elysée Senora. Blaze One antre nan mond mizikal la avèk premye mizik li ki te titre Prizon Federal. Aprè sa li t al fè yon gwo siksè avèk yon lòt mizik ki te titre Le Grand Dossier. E se 2 mizik sa yo ki fè l vin pi popilè ann Ayiti. Men kounye a l vin ap ekri yon bann tèks e yon bann bèl tèks ki atire atansyon popilasyon an anpil anpil e sa ke l vin ap fè yon bon hit pandan nan moman 2019 la la a. Blaze One gen yon sèl pitit e sèl pitit sa se yon ti gason ke l ye. E li kite avèk manman pitit li a, swadizan di ke se paske manman pitit li a te konn repwoche l. Blaze One gen 3 mizik ki make 2019 la, premye a se Lèt Konsyans, e dezyèm nan se Arnel, e twazyèm nan se Yo Kraze Lit La. Nan 3 tit mizik sa yo ke m sot site la, gen yonn nan yo ki pi popilè. Sa k pi popilè a, li rele Yo Kraze Lit La, e li depase plis ke 400 mil views sou YouTube. Boulos ou kraze lit la, Dimitri ou kraze lit la, Youri Latortue ou kraze lit la. Aprè kolaborasyon Blaze One avèk Haitian Fresh, enbyen Haitian Fresh vin remake ke Blaze One gen yon bagay nan li ki espesyal e li di l ap sipòte Blaze One nan tout sa ke l ap fè, l ap toujou la pou li pou l sipòte l. Enbyen gras avèk Haitian Fresh, Blaze One arive siyen avèk Adidas. E li se premye ayisyen ki arive siyen avèk yon gwo mak konsa. E Blaze One ap ekri non l nan istwa ayisyèn nan. Tout peyi a fyè de Blaze One pandan m ap pale la a, paske tout kote sou tout rezo se sèlman de Blaze One y ap pale. E premye fwa sa fèt ke yon ayisyen siyen avèk yon gwo mak konsa ki se Adidas. M pral montre w kijan Blaze One te kontan lè l te fenk fin siyen avèk Adidas la, kijan l t ap selebre sa. Fresh Zoe, Vètè, SMB nan boudaw, sa gen la, sa gen la. Ayiti, sa k ap fèt, sa k ap fèt, Vètè tètè, rap kreyòl, nou nan figi w, men nou, Vètè tètè, OGF tout tan, rrrra, SMI, all day, Zoe, tout tan, tout jan. E se konsa Blaze One te ye lè l te fenk siyen avèk Adidas la, e konsa l t ap selebre sa avèk Haitian Fresh. Ou menm ki santi w fyè de Blaze One, pa pè di sa, ou mèt ekri sa anba nan baz kòmantè a. M ap di yon gran mèsi espesyalman ak tout moun ki te rete gad videyo a jiska lafen, tout fi ki te gad videyo a jiska lafen, yon gran bizou pou nou, e tout mesye m ki te gad videyo a jiska lafen, yon gran lanmen e yon bon akolad. Wendyel Moderno TV. N ap rewè ankò nan yon pwochèn videyo. Wendyel Moderno TV, bye bye.